Hello guys, jodi an la m pral ban nou yon bouyon tèt kabrit kote nou wè la, mwen gentan fin prepare tout bagay mwen. So mwen pral mete nan vyann nan, men map montre nou vyann nan kap prepare. So sa se yon bouyon tèt kabrit ke map fè. Wap gade vyann nan la mes amours, li tou gen koulè li, men mwen pa mete grès ladann. Mwen pa mete grès, mwen pa mete pat tomat, wap wè li gen koulè, men se yon koulè chodyè avèk tomat. Mwen mete yon ti tomat ladann, epi apre sa mwen bay li avèk koulè chodyè an menm. Mwen pa mete pat tomat ladann. Wap gade la mwen gen tout bagay yo ki gentan prepare, kawòt mwen prepare, ou wè, mwen mete yon ti pwawo, paske lè m pral mete dlo an la, banm tou montre nou, m pral mete dlo an, epi m tou mete yon ti pwawo sou vyann nan, paske m pral mete dlo pou dlo an kapab, pou vyann mwen kapab bouyi, ok, m pral mete dlo pou m kapab al mete tout bagay yo, sa se bòy mwen ki prepare, ok, sa yo se manje yo ki prepare la.